Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen vle di Bibliyotèk Delray Beach la yon gwo, gwo, gwo mèsi. Semèn sa a, yo te kòmande 50 liv nan Jaden Amoni pou selebrasyon Mwa Lang ak Kilti Kreyòl. Kòmann sa a pral pèmèt nou enprime 50 liv pou voye nan lekòl ann Ayiti. An palan de mwa kreyòl, m ap raple nou ane sa, Kreyòl Solisyon, ansanm ak ilistratè Jean Davens Sedmé, te mete ansanm pou sòti yon nouvo tablo alfabè lang kreyòl ayisyen an. Menm jan avèk pifò nan nou, lè m te lekòl ann Ayiti, m pa t konnen alfabè lang kreyòl la. E li vrèman enpòtan pou ni mwen menm, ni Davens pou mezi timoun posib kapab konnen alfabè lang manman yo ak papa yo. Imajine timoun nan antre nan sal de klas la, epi premye bagay li wè se tablo a avèk 32 grafèm yo, oubyen sa nou rele lèt la. E sa m vrèman renmen avèk tablo a, se chak grafèm reprezante yon bagay ki soti nan zantray Ayiti. Nou gen A pou Ayiti, Ch, choublak, D, se Catherine Flon k ap koud drapo a, L, legliz, W, oungan, T, se Tayino, se pèp ki te la avan nou an, W, wanganègès, epi nou gen Papa Desalin ki kanpe djanm, Z, zansèt. Donk, si w se yon paran ki ta renmen gen tablo sa lakay ou pou pitit ou, w ap ka kòmande li premye oktòb. Epi pa bliye, tout sa nou fè se pou Ayiti. Chak tablo nou vann ap pèmèt nou enprime yon lòt tablo pou n voye ann Ayiti. Kounye a la nou gen 121 lekòl k ap tann tablo sa. Donk n ap vrèman apresye patisipasyon w nan pwojè sa. Rete branche, premye oktòb, n ap voye lyen pou kapab plase kòmand ou an. Mèsi, bon lajounen!